se pou seremoni an, bèl bagay, anpil, tout atis yo reyini. Bon, lè m di tout, sa k te ka vini, gen m panse ki ta swete la, ki pa la, men sa k te ka la yo, yo la, bon, pou n bay frè a yon dènye omaj, pou n selebre lavi l. Men mwen menm, apa de jodi a, gon lòt bagay ki pi enpòtan pou mwen. M pran lanmò Mika nan yon lòt level. Level lanmò Mika, m pran l de level. Pèsonèlman, a mwen menm, mwen wè se jou w viv ou konn ou genyen. E konsa l te toujou ye, men m vin gen plis prèv ke se jou, paske yon atis ap chante, l met lanmò kanpe, tann mwen la, epi annik fini, l deplase, l pran lanmò l, l al avè l. Sa vle di, jou w ap viv ou konnen. Men, youn nan bagay ki m ap sonje, m sonje Mika te fè yon djaz ki rele Crazy. Crazy se yon djaz ki te bon anpil nan nivo pa yo, sa yo t ap fè. Men, m sonje mizè ke HMI fè Crazy pase jistan nèg yo oblije kraze djaz sa. Lè yon atis deside pou l met tèt li ansanm a lòt mizisyen parèy li pou yo fè yon bagay paske yo gen yon rèv, yo vle evolye, yo vle fè kòb. Konprann sa m ap di w? Yo vle al pi wo. Men m sonje, Crazy se pa yon djaz ki te tonbe non, se yon djaz yo te kraze. Sa m vle di pa sa, se ke lanmò Mikaben, m panse se yon plim ki vin korije kaye nou. Kaye nou, sitou pou n konnen ke enpòtans, pa atis sèlman, enpòtans nou tout, kit se medya, kit se jounalis, kit se atis, kit yon foutbolè, enpòtans yon moun nan lavi. Mwen menm, mwen panse se yon bèl bagay tout sa ke lemond ap fè pou Mika. Men m panse l t ap pi bèl si lè Mika te vivan, se pa t gwo estrateji non, m ap pale w natirèlman pou èv li pandan l te vivan epi tout moun te ba l sa. Bon, li toujou bèl paske pitit li ap viv li, yo wè travay papa yo. Pitit li ap viv li, yo wè travay papa yo, yo wè ki enpòtans papa yo, paske papa yo t ap travay, se yon bèl egzanp. Men mwen menm m panse lanmò Mika se yon plim pou korije kaye nou. Pou korije kaye nou tout jan, pa sèlman nan mizik. Pou korije kaye Ayiti. Paske, ann swiv, gad jan lanmò Mika fè nou mal. Nou la? Pandansetan, Ayiti, Ayisyen, nou mèt di m se blan k dèyè l. Yo mèt di se blan ki dèyè tout sa k ap fèt la. Men m poko wè yon blan k ap touye yon Ayisyen. Blan gen dwa chache yon Ayisyen dèyè yon fenèt, anba tab li ba yon kòb, men se Ayisyen ak konsyans yo ki dakò pou yo fè Ayisyen parèy yo sa k ap fèt la. Sa vle di pil moun ap mouri chak jou, sa vle di fò n kòmanse apresye lavi, bay moun enpòtans, bay moun enpòtans pou sa yo fè. Si moun nan se yon penti l fè, respekte sa Bondye ba li a. Ou menm la k ap fè entèvyou avè m nan la k ap poze m kesyon, m pa ka fò m respekte w paske ou vin pran vwa m pou al vann mwen, pou al di men sa m te di pote bay moun yo. S on gwo bagay, se pa sèl mwen menm kòm atis la non. W ap fè yon gwo travay tou. M panse ke rapò mityèl yo, moun ak moun, wè byen paske nou gon bagay nan HMI, mwen m ret nan HMI plis paske m vle atis ayisyen yo konnen pwogrè youn se pwogrè yon lòt. Paske depi sa a moute, li fè yon bèl bagay ou menm ou enspire kòm yon atis ou vle ale tou. Kounye a se lè youn fin moute l ap bare pa lòt la oubyen lòt la menm wè sa pral moute l ap kenbe pye l menm jan yon moun ka nan anbasad li pral li fin pran viza epi l al di tout moun l ap pati epi avan l pati yo touye l. Ou konprann? So sa pou n kòmanse chanje kounye a la mwen m pran lanmò Mika korije kaye nou pou n ka gen lanmou pou tout bon vre pou atis yo nou met tèt yo ansanm pou nou defann dwa nou pou e pa lè nou mouri pou n ap jwenn tout sa nou bezwen. Tankou mwen menm kote m ap pale avè w la la, si m kanpe la, w ka di m men to Badlèman nèg sa w te, oubyen misye te, l te, oubyen la. Men m mouri demen si Dye ve, tout sa m te fè an evidans. Èske w konprann sa m di w? Bon mwen m pa ta renmen viv li lè m te mouri, paske lè m mouri m p ap konn anyen. M ka la, bon petèt Bondye konnen, Bondye k konnen m ka nan sal la, Bondye k konnen Mika te nan sal la l ap gade. Men pandan m vivan la, E lè a m ka di m grangou, e lè a m ka di pipi kenbe m, e lè a m ka met on mizik deyò, e lè a m ka fè on estrateji, e lè eksetera. So, se kounye a, men m ap pale, m di m pran egzanp lan pou mwen, se yon mwayen pou m ka anglobe tout moun. An nou korije kay. Si se pou seremoni an, bèl bagay, anpil, tout atis yo reyini. Bon, lè m di tout, sa k te ka vini, gen m panse ki ta swete la, ki pa la, men sa k te ka la yo, yo la, bon, pou n bay frè a yon dènye omaj, pou n selebre lavi l. Men mwen menm, apa de jodi a, gon lòt bagay ki pi enpòtan pou mwen. M pran lanmò Mika nan yon lòt level. Level lanmò Mika, m pran l de level. Pèsonèlman, a mwen menm, mwen wè se jou w viv ou konn ou genyen. E konsa l te toujou ye, men m vin gen plis prèv ke se jou, paske yon atis ap chante, l met lanmò kanpe, tann mwen la, epi annik fini, l deplase, l pran lanmò l, l al avè l. Sa vle di, jou w ap viv ou konnen. Men, youn nan bagay ki m ap sonje, m sonje Mika te fè yon djaz ki rele Crazy. Crazy se yon djaz ki te bon anpil nan nivo pa yo, sa yo t ap fè. Men, m sonje mizè ke HMI fè Crazy pase jis tan nèg yo oblije kraze djaz sa. Lè yon atis deside pou l met tèt li ansanm a lòt mizisyen parèy li pou yo fè yon bagay paske yo gen yon rèv, yo vle evolye, yo vle fè kòb. Konprann sa m ap di w, yo vle al pi wo. Men m sonje, Crazy se pa yon djaz ki te tonbe non, se yon djaz yo te kraze. Sa m vle di pa sa, se ke lanmò Mikaben, m panse se yon plim ki vin korije kaye nou. Kaye nou, sitou pou n konnen ke enpòtans, pa atis sèlman, enpòtans nou tout, kit se medya, kit se jounalis, kit se atis, kit yon foutbolè, enpòtans yon moun nan lavi. Mwen menm, mwen panse se yon bèl bagay tout sa ke lemond ap fè pou Mika. Men m panse l t ap pi bèl si lè Mika te vivan, se pa t gwo estrateji non, m ap pale w natirèlman pou èv li pandan l te vivan epi tout moun te ba l sa. Bon, li toujou bèl paske pitit li ap viv li, yo wè travay papa yo. Pitit li ap viv li, yo wè travay papa yo, wè ki enpòtans papa, e paske papa yo t ap travay, se yon bèl egzanp. Men mwen menm m panse lanmò Mika se yon plim pou korije kaye nou. Pou korije kaye nou tout jan, pa sèlman nan mizik. Pou korije kaye Ayiti. Paske, ann swiv. Gad jan lanmò Mika fè nou mal. Nou la? Pandansetan, Ayiti, Ayisyen, nou mèt di m se blan ki dèyè l. Yo mèt di se blan ki dèyè tout sa k ap fèt la. Men m poko wè yon blan k ap touye yon Ayisyen. Blan gen dwa chache yon Ayisyen dèyè yon fenèt, anba tab li ba yon kòb. Men se Ayisyen ak konsyans yo ki dakò pou yo fè Ayisyen parèy yo sa k ap fèt la. Sa vle di pil moun ap mouri chak jou, sa vle di fò n kòmanse apresye lavi, bay moun enpòtans, bay moun enpòtans pou sa yo fè. Si moun nan se yon penti l fè, respekte sa Bondye ba li a.